Fè l an kreyòl. Ou menm ki poko konnen paj la, li rele Fè l an kreyòl ayisyen. E jodi a nou akonpanye avèk Ednò, Ednò, Ednò. Ednò. Ednò, pou 10 000 pèso, èske w ka di nou konbyen lèt alfabè kreyòl la gen? Misye pral kraze peyi a. Li gen 28 lèt. Bon, kite m klè la. Ti John, mete m klè nan sa m pral di la. M ap ba w yon fraz pou di m ki tip de fraz fraz sa a ye. Èske Ti Pyè pa renmen lekòl? Ki. Èske Ti Pyè. Pa renmen lekòl? Èske Ti Pyè pa renmen lekòl? E, bon, konbyen fwa m di sa, bon, sa? De fwa oubyen twa fwa? Èske, se yon fraz, kòman m te ka di ankò la? Misye pral kraze peyi a. Entèwogativ. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ban mwen 3 peyi ki kòmanse pa lèt O. An kreyòl? Wi. Okap. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. An peyi? E pa vil. Non, e pa vil. Nenpòt peyi. Nenpòt peyi. Ottawa. Pwoblèm yo milti.